Rele m pou m voye 50 dola ba ou, Darline Kalanbè. Kounye a m tande w ap vann pòno la reine d'Haïti pou 50 dola, Darline Kalanbè. Ban m montre pèp la jan m te konn voye 1 dola, 2 dola fè w kado pou m kase venn nan vant ou. Darline Kalanbè ti visye men kachap yo. Darline Kalanbè ti grangou men kachap yo. Darline Kalanbè ti visye men kachap yo. Pa ba bouzen an on goud. Piga nou ba bouzen an on goud. Kenbe bous nou. Kounye a m tande w ap vann pòno 50 dola men kachap m konn voye pou ti visye. Men kachap m konn voye pou Darline Kalanbè. Men kachap m konn voye pou ti visye. Depi 2018 w ap manje kòb mwen. Ti visye. Men ou Darline Kalanbè. Men tout kachap yo. Men kachap yo Darline Kalanbè. Ti visye. Ti grangou. Kounye a m tande w ap vann pòno pou 50 dola. Ou grangou. Manman kaka. Ti visye. E sa w gen? Angèt manman w. Kounye a m tande w ap vin di moun pou yo ba w 50 dola. 50 dola pou kisa? Bon koko kras ou a pa vo 50 dola. Ou janm jwenn gason k konn ba w 50 dola? Nèg ou t avè l drug dealer nan Brooklyn nan, e pa kòb ou a l te pran l al vann drug epi l fin vann drug la l tou mawon, li pran lajan, li pran ni drug la, li pran ni benefis lan. Oh oh. Angèt manman w, Darline djòl bòkyè. Ouvè djòl ou ban m pete nan koko w. M pete nan koko w Darline Kalanbè. Tèlman wèlfèyis la son ti grangou wi. Tèlman wèlfèyis la son ti visye wi. Kounye a l ap mande 50 dola pou yo voye videyo ba li. Langèt manman w Darline Kalanbè. Langèt manman w ankò Darline Kalanbè djòl bòkyè. Langèt manman w gwo jodi dimanch lan. Djòl bòkyè ou grangou ti visye. Ou grangou ti visye. Kounye a m tande pou moun ba w 50 dola, w ap voye videyo. Kite mele langyèt mwen manman kaka. Gadon kaka. Kite mele langyèt mwen manman kaka. Gadon kaka. Kite mele langyèt mwen. M fucking wè videyo a wi. Masisi a banm sousad. M foure bwa m tout longè nan djòl li gadon kaka. Masisi a te bezwen m trangle l a zozo a. M foure zozo a nan tout longè. Oh oh. Stéphanie, at least ou wè m gon bon zozo. Nèg la t ap konyen yon ti zozo tou piti wi. Ou pa t menm ka pran sant zozo a, ou pa t menm ka santi zozo a nan koko fon w nan. Ou menm avè Darline Kalanbè, de tou ego. Darline Kalanbè, ti grangou, ti visye. Pa gen moun la k ap ba w 50 dola pou videyo langèt manman w. Darline Kalanbè, ti visye, ti grangou. Pa gen yon moun la k ap ba w 50 dola pou videyo tabatyè langèt manman w, Darline djòl bòkè. Rele bouzen an ba l okipasyon. Manman kaka oh cheri. Bon m kwè w t al nan reyini w te di m pa gen zozo. Kounye a lè w gentan wè zozo a w bezwen vin fè kòb sou zozo a. M ap pral m ap fè 40 jou ap di w kaka. Darline kalanbè koko kras. Ti afè pa bon, ti grangou, ti visye. Ou bezwen vin vann pòno m pou 50 dola langèt manman w Darline kalanbè. Langyèt manman w ti visye. Darline kalanbè wèlfèyis ki pa vle travay. Pa ba bouzen an 1 dola pèp la. Pa ba koko santi a 1 dola manman kaka langyèt manman w. Darline kalanbè tabatyè langyèt manman w 3 fwa pa jou. Darline kalanbè ansyen bouzen nan Brooklyn. Kounye a grangou ap pete bounda w se sou videyo pòno la reine kap pran sousad ou ta renmen fè 50 dola langyèt manman w. Darline kalanbè ti visye. Kounye a lè w ta manje chicken wing se sou do koko la reine masisi ou ta vin manje li. Langyèt manman w. Pa bay bouzen on goud. Mandyòt. Visye. Pou yo ba w 50 dola. Ou konn depanse 50 dola pou al netwaye dan kras ou a. Koko santi. M kwè se 10 dola w konn al depanse nan makèt. Salòp. Salòp. Wèlfèyis. Gwo jodi dimanch lan leve al lave veso yo nan MGM nan pou fè yon ti kòb parese. Leve al lave veso yo nan MGM nan pou ka fè yon ti kòb. Enpav. Kounye a m tande w ap vin la w ap vin mande 50 dola. Langyèt manman w ankò a 50 dola w lan Darline kalanbè. 22 golo nan tou langyèt manman w Darline koko kras. Djòl bòkyè. Bouda 20. Langyèt manman w ankò Darline kalanbè. Jan w te konn bezwen souse zozo sa a. Jan w te konn bezwen souse zozo sa a. Cheri li mèt ale. M ap ba l devan. Li mèt ale cheri pou l al vann li pou 50 dola. Ou mèt, m ap voye moun vin achte l menm nan men w pou 50 dola epi m ap rankontre avè w nan chemen jennen. Ou mèt ale Darline Kalanbè. Ti visye, ti gang. Epi m ap rankontre avè w nan chemen jennen. Ou mèt ale Darline Kalanbè. Ti visye, ti grangou. Ti grangou. Madanm ki vin anba live lan la k ap vin fè kaka ban m bloke w avè pat avè bagay chans ou an. Boutèy chans pa vann nan boutèy langèt manman w ban m fout ou deyò. Langèt manman w. Chans pa vann nan boutèy chawony santi. Gon madanm ki di mwen sispèk tèt la byen woz. Ou ta souse Kasou. Enpav. Ou ta souse. Eeh ou ta souse. Ohh oh tout moun son son ou ta souse enpav. Enpav. Kounye a w bezwen vann videyo pou 50 dola. Ki bò Darline Kalanbè? Ou konn achte 50 dola plat manje? Ou konn peye 50 dola pou plat manje ti visye? M kwè se ti bagay 5 dola w konn manje. Ti bagay 10 dola w konn manje aleken nan men chinwaz yo. Ou konn achte plat manje 50 dola salòp. Kounye a w ta vin pran ayisyen pou egare pou yo ba w 50 dola. Langyèt manman w Darline Kalanbè. Tabatyè langyèt manman w Darline Kalanbè vòlò wèlfè. Langyèt manman w ankò. Kounya manman kaka sa menm nan di larèn ou gon bèl zozo men ou manke trangle ti gason an. Madanm tafya te nan tèt mwen m tap fèl ba m tap fèl vale zozo a. Lè w wè tafya a nan tèt mwen tonnè kraze m map raboure w map tèlman fout ou frap map demantibile fèy langyèt ou. Se pou zozo sa a wi Darline kalanbè ap kriye a la. Gon bouzen sa di bwa larèn fè m peche. E pou zozo sa a wi Darline kalanbè ap kriye. Paske li toujou ap di yo zozo ap gaspiye, li pa ka jwenn yon ti kal. Bouzen an fè nwit ap dòmi avè m nan menm otèl, li pwent ti bounda l, m pa okipe l cheri. M kouvri tout kò m anba dra a. M di bouzen rale kò w, m pa vin plumen w. Bouzen an, e vre wi timoun yo. Bouzen an kouche sou kabann nan nan otèl la avè m nan senkantyèm etaj lan. Li pwent ti bounda l, yap! M kouvri kò m wap! M di bouzen rale kò w, m pa plumen w. M pa plumen w! Manman kaka. Manman kaka. Ti visye, ti grangou, ti wèlfèyis. Ti wè, kite mele bounda m avèk w al lage videyo. Sa pa deranje m. Dat koko nou ap pran lari. Bon, semèn pase la koko pran lari. Avè yon bann pwèl kanni ladann. Semèn pase la wi koko pran lari. Ou wè m t al fè moun pou ou? Kounye a m ta vin la m di moun yo ban m 50 kòb pou koko w, m devalorize koko w, kounye a w a tande m pa bon. Tout moun ki bezwen koko Darline 50 kòb. 50 ou sanble a 50 dola salòp. Ou konn depoze, ou konn depanse 50 dola pou manje? Demen si Dye ve m ap fout ou de twa apèl nan wèlfè. Men sa m ap fè pou ou. Demen si Dye ve m ap rele rele depatman wèlfè pou m voye tout resi 5250 dola m depanse nan magazen w nan. Kòman w fè nan wèlfè? M ap rele gouvènman, gòvènè ofis lan pou ou. Pou m mande yo kòman yo fè ap ba w wèlfè, Vicky bon bagay kòman w ye? Fò m rele depatman wèlfè pou m mande yo wèlfè, Vicky bon bagay kòman w ye? Fò m rele depatman wèlfè pou m mande yo kòman yo fè ap bay Darline Kalanbè wèlfè pandan Darline Kalanbè, enhen, touche 5250 dola nan men m, kounye a m tande l bezwen ranmase kòb 50 dola l ap bay videyo. Kite mele langyèt mwen. Tout moun ki bezwen wè koko Darline Lanbè 1 dola, 50 kòb, 25 santim, 3 ka pyas. Salòp. Tèlman la reine d'Haïti gen valè ou ap vann koko m pou 50 dola. Men ou menm m ap vann koko pou 50 kòb.